Ou pa ka vin moun ou vle ye a pandan w vle kenbe menm abitid yo. Gen pòt ki pa fèmen sou ou. Se ou ki kanpe devan yo ak move bagaj nan men w. Ban m di w, lavi ou mande a, pafwa li konn deja sou wout ou. Men ansyèn vèsyon ou an li bloke pasaj la. Ou toujou on cheniy ou pa ka vle fè wout on papiyon ka fè. Moun pa soufri sèlman paske yo manke on bagay. Yo soufri anpil pafwa paske yo konn pa vle separe ak sa ki pa sèvi yo ankò. Anpil moun mande chanjman pandan nan abitid ak atitid yo y ap defann menm estrikti ki kreye pwoblèm yo. Devlopman pa toujou kesyon ajoute. Souvan se kesyon wetire. Pa konn si w konprann. Se pa toujou m bezwen sa. Non. Se pafwa m pa vle sa ankò. Lespri imen an prefere doulè li abitye ak li pase ensètitid ki ka geri l. Se poutèt sa anpil moun rete nan mizè ki familyè ak yo olye yo antre nan yon avni ki parèt ensèten. Yon moun pa chanje vre lè l aprann nouvo bagay. Li chanje lè li lage ansyen fason l te konn panse yo. Konesans ajoute enfòmasyon, sajès retire ilizyon. Fòs pa toujou kapasite pou pote anpil chay. Pafwa se kapasite pou depoze kèk chay ou pa bezwen ankò. Tan se resous ki pi jis la. Tout moun resevwa menm kantite pa jou. Èske w konprann? Men,